Coucou mes amours, nou konnen mwen la pou mwen ede nou dekouvri tout opòtinite biznis ki genyen an Repiblik Dominikèn. Youn nan pi gwo biznis, youn nan pi gwo opòtinite biznis ki genyen aktyèlman la se aprann fè perik pou fanm. Ou wè jan tèt mwen bèl la? Ok, se pa cheve m. Ok, dayè nou konnen cheve mwen natirèl. Nou wè? Ok, se pa cheve m, se yon perik. E perik sa, se mwen ki fè l. Ok? Men mwen menm mwen pa montre moun fè perik, e dotan plis mwen pa fè perik pou vann. Mwen aprann fè l pou bezwen pèsonèl pa m. Men ou menm, ou ka chwazi fè perik pou vann, w ap antre anpil kòb. Depi w fè l byen, w ap antre anpil kòb. Ok? Pou fè perik lan, kisa ke w ap gen bezwen? W ap gen bezwen yon tèt mannken. Ok? Men jeneralman lè w ap achte tèt mannken pou fè perik, achte tèt mannken ki pa gen cheve. Ok? W ap bezwen bonè. Epi, w ap bezwen kwochè oubyen egwi avèk fil. Ok? Epi w ap bezwen tienda sa, ki se Tia Linda Import. Kèlkeswa tip de cheve ou bezwen pou fè perik lan, tout sa w bezwen pou fè yon perik, w ap jwenn li Duarte. W ap desann Duarte, ok? Ou prale nan Tia Linda Import, ou ka monte sou paj Instagram yo an tou. Tout sa w konnen w gen bezwen pou fè yon perik, w ap jwenn li la. Ok? Epi, w ape bezwen, kòmsi, ou wè perik sa yo ki alamòd anpil. Perik moun yo fè avèk koulè cheve sa yo. Gen cheve wouj, gen cheve jòn, gen cheve ble. Bon, m ba w lòt la. W ap desann nan Tia Linda Import, w ap jwenn yo, ok? Gen yon paj m ap voye sou Instagram tou ki se Centro de Pelo Joana. Centro de Pelo Joana. Yo fè perik pou vann, yo vann an gwo, yo vann an detay. Ou menm tou ka gen yon biznis konsa. Ou ka gen yon biznis, non sèlman w ap fè perik pou moun, perik pèsonalize, ok? Ou ka fè perik tou pou vann moun an gwo, pou moun achte nan men w an gwo, pou moun revann. Monte sou Instagram, gade paj sa ki se Centro de Pelo Joana. Se yon ayisyèn, se yon gwoup d'ayisyèn ki mete ansanm ki fè biznis sa. Ok? E w ap regade yo, de plizoumwen ou ka gen yo tankou gid, paske jeneralman tout sa w ap fè ou gen bezwen modèl. Ou toujou gen bezwen modèl, ok? Ou ka toujou chèche lòt kote tou pou chèche lòt modèl, men kòmsi yo menm mwen konnen ou ka pran yo tankou referans ou. E ou pa vrèman bezwen anpil pou fè perik lan, ok? Ou pa bezwen anpil. M pral, sa se videyo 1 an, m pral fè yon lòt videyo 2 pou m ka di w, men ki kote si toutfwa ke ou vle etidye, ok? Ou ka etidye kote ou pou aprann fè perik pou vann.